Echèk lanmou, echèk lanmou. La chérie, vye tenten bèb sa yo, bagay sa yo. Sonje de tout pou mwen chéri, Oui, mon amour, chérie. Antouka, mon amour, nou pral byen pase. Non, nou pral byen pase. Dakò, chéri. Antouka. A kiyès pou m ale, papa? A kiyès pou m ale? Ki moun pou m rele? Ki moun pou m rele, Senyè? Kiyès pou m adrese? Pou m rele papa. Besi, konbyen kòb sa ye? 1200 goud. Kon, kouman 1200 goud la, Besi? Li bon, Besi. Oh, konn gen lajan. Ah? Besi, fon ti desann yon ti. Ok, m ap kite l avè 1000 goud. Ah, pa pwoblèm, Besi. Mwen ale, fò m ale rapid. Men li, manman. Mwen sèlman vann chè. Men, ou vrèman fre, wi. Mwen tou chè. Mwen menm, kounye a w ap jwe sou mwen kounye a. Ah, men se twò bèl. Antouka, ban m ale, paske ou konnen mennaj mwen pral, m pral chita mennaj mwen talè. M ale. Oh, ban m bouche m vre. Wi. Bon, m ale, wi. Mwa. Mwa. Mwen m ale, wi. Bye bye. Ok. Alon vye besto, papa. Mezanmi! Kèt ban m rele Seyè. Epi pè la wi, paske m wè m pa konprann ou, m pral fon apèl. M al rele l la. M gen kèk jou m pa ale sou sa. Ay, Mina sa. Lè nan dyaspora, manman nan dyaspora. Sa k ap bay la? Bon, m pa janm, e m pa janm tande w. Alo? Kote w ye la? Ou ka rive kote m lakay mwen an kounya la? Vini, vini kounya la, vini kounya paske m pral sòti men m t ap renmen wè w anvan m sòti. Mwen la. Alo? Fafa, kòman w ye la cheri? A ou konnen nou la. A, pitit, zanmi w nan pwoblèm. Wi. A, ban m di w non, Lourdes mete m deyò. M p ap ka esplike w vrè rezon an non, sof ke m t al kot yon kouzen m, lè m vini, li di m ke, o wi, e kay nèg mwen m t ale, li pran rad mwen, li voye m deyò. M sezi bagay sa, tout jan m pale ansanm avè l, li pa vle tande m non. Silvouplè, ou ka ban m fè aswè a lakay ou? Sèl sware a. Oh, ou pa dakò? Poukisa la chérie? Bon zanmi w lan wi. Jan mwen renmen avè w te zanmi. Ebyen ok, depi w pa dakò, m pa ka fòse w. Kite m frape sou levye wi. Ban mwen de levye pou sa pati. M pa pèdi espwa. Alo? O Levi kòman w ye la cheri? M anfòm wi kouzen. A ou konnen nou la nou nan pwoblèm. Bon m di w non, m p ap ka fè tèlman twò pale ansanm avè w non. M mèt vin kote w, vin fè sware a lakay ou aprè midi an. A ou konnen, Lougens mete m deyò. An ou pa dakò? Jan w t ap pale ansanm avè m la a? Ebyen ok, dakò. M byen dakò wi. Chè, mwen sa k rive m la wi. Sa k pase la di non? Kouzin mwen menn ki rele m la baz. L ap esplike m yon bagay ki pase l menn. Sa l gen la, sa k pase l la? Monchè menn, genlè mari l la genlè mete l deyò menn. Pou sa w di m la, mari l la mete l deyò menn? Bon, m pa ka fè anyen pou li nan ka sa, paske ou konnen se blòdè m ye. Tout jounen, yon pakèt fanm ap pede vin lakay la, m pa ka fè anyen pou li wi. Oh! Bon, e kouzin ou menn pou mari l mete l deyò menn, se tankou si ta rele w, li mande w pou ta ba l yon kote lakay ou menn, poutèt fanm ki ap vin lakay ou, poukò w pa ba l kote pou li ta fè yon ti desant lakay ou. Kouzin ou wi menn. Sa w ap di m konsa menn? Bon, ou konnen e blòdè m ye menn, m gon pakèt ti fanm ap vin lakay la menn, kounye a m al pran yon fi vin mete lakay la menn, vin entèwonp mwen menn. Ki bagay blòdè sa? Fanmi ret fanmi wi frè. Si w malad la, se li menm, se li menm k ap kouri vin pase dwa l anba w. Kounye a si l nan lari a, ou kite l nan lari a, kounye a ou pa konn sa k ap rive l. Ki pwoblèm l ap gen nan lari a menn? Ki kò w genyen menn? M konprann sa w di m nan se vre, men fòk ou konnen e blòdè m ye, m gon pakèt ti fanm ap vin kote m lakay la nèg, e flannè m ye, m pa ka sipoze pou m pran kouzin mwen m mete lakay la pou l vin entèwonp mwen. On pakèt ti fanm, jis ou pa ka viv san fanm. Ou pa yon nèg pou m fè zanmi avè w non, m pa ka fè kòl avè w non menn. Paske w se yon grapyay menn. Monchè m panse se yon bon konsèy ou te gen pou te di m wi menn. Ou se yon grapyay, si e kouzin ou menn. Depi e kouzin ou k rele w, kouzin nan mande w pou l fè yon desant lakay ou menn. Kit ou te gen plizyè fanm menn ou ka deplase avèk fi a, w al nan otèl avè l menn. Monchè, ou fè m fache tande menn. Sa w di m la frè? Ou fè m fache papa. M ale tande. Kounye a si l gon pwoblèm nan lari a, kisa w ap fè? M pa ka tande w papa, m ale. Mèt gad sa pou ou wi menn. Bon, kisa m fè la kounye a? Tout moun m rele, pa vle koute m. A tout moun mwen vle pale, pa vle koute m. Ki moun pou m rele? Kiyès ankò menm? Pèsòn moun pa nan lide m ankò. Kòm e sèl li menm, sèl sou li m gen espwa pou kounye a. Genlè renmen m ap rele. Alo? Eline kòman w ye la cheri? Anfòm wi. Lè m vini m ap pale ansanm avè w. M ka vin lakay ou aswè a pou m pase sèlman nwit lan? Oh, jan w ap pale avè m nan, epa w joure m? Kouzin ou renmen anpil la wi. An konsa w resevwa m? Ebyen ok. Sa k pi rèd la, li koupe apèl la sanse ke e pa mwen k fè l. Lè pitit la vini t ap ban m konsèy, m pa t janm pran. Poutèt m te di, mwen menm se granmoun yo, timoun pa gen pou ap bay granmoun konsèy. Hein? Kounye a, lè bagay la vin rive m mal atò, kounye a m ap vin zanminen atò, m wè lè pitit la t ap pale a, se nan rezon m te. Hein? Kounye a, pitit la, li pran, li pati ansanm avè l, m pa konn ki kote l ye, ki kote l pa ye. Hein? Men si m konnen, poutèt lè li pot kòb la ban mwen, Li pa t di m pou ki sèlman li te poze m kesyon, li te di m kouman bagay yo nan men m, m te di bagay yo pa bon nan men m. Bagay yo pa bon nan men m. Anben, lè pitit la vini poze m kesyon, di m si m nan travay. M di m pa nan travay, tout bagay, bon, m ap pase mizè. Grangou ap pete fyèl mwen. Ou wè la, m gon zanmi ki pral vin wè m la, poto miye. Depi talè a m pa konprann ou la, ou cho, cho, cho. Ou manke fè m bo kou la wi. Vire, m gon ti tap vire. Vire m di w. Vire. E bèl ti bagay. Lè semèn nan ap voye w fre. Pou nan salon. Pou fè ti shopping. Pa fre. Tande. Zo. Alò cheri. An fè ti ridikil la. Ou byen renmen nèg la wi. Gade m nan je. Ou pa gade m nan je. Ah, ou pa gade m nan je. Bèl ti madanm, bèl ti bagay. Ah, gade w ap gade. 20 000 dola ba ou, kòb ameriken, hein? Kisa pou m te fè mezanmi? Hein? Si m ta koumanse esplike vwazinay, hein, konpè, sè, frè, kouzen, kouzin, hein, pou ta nan pozisyon sa pou wè ou pa bon, pou yon moun vin lonje 20 000 dola ba ou, èske ou pa t ap pran l? Hein? Men si m te konnen bagay la t ap vin konsa, m t ap reziye m, swa grangou te tchwe m, oubyen m te viv yonn nan yo. Men m pa t panse bagay konsa, se konsa bagay. Bon, nou fèk se vini. Li vin rale zam sou mwen, li konte mesye m nan ansanm avè l. Men pitit fi sa, m pa konnen si anwo, si anba, ki kote l al sere l. Men m konnen kanmenm fò m jwenn rezilta pitit fi sa. Swa m al kay bòkò, kote m ka ale a. Pitit sa rete m mal, li te konn ap ban m konsèy, m pa t janm pran. Kiyès sa? Besti! Oh, antre, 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 cheri, antre. Oh, Besti, ou pa gen moun ankò? Ou mèt antre. Ou konnen depi m rele w la, se yon bagay m gen. Pitit, oh, se pou mwen. Kòman cheri? Ou pa janm wè pitit, ou pa janm wè. Byen la, byen la. Kote w jwenn joupa sa, ou pa menm kanpe m pa ka kanpe. Pitit, se yon aksyon m fè, se sa k fè w wè se la m ye. Ou konnen pa la m rete. Ou konnen m gen kay mwen, cheri, pa fè sa. E moun nan pran. Gade. M renmen fanm nan, men fanm nan m tap pale w la. Gad lajè bouda w. Besti manman w fè kaka a, besti m renmen w, demare sa ou. Mwen pa la pou kriye besti pa bat li non, bon w di w renmen. M renmen fanm nan men lap fè m bat kou. Lè m gade lap bay mwen, wè m oblije m pa ka mete. Men besti m renmen w wi. Kilè m manyen madanm besti m wi. Ou konnen m gen bèl kay. Ou pral manyen kisa? Kisa w pral manyen? Enben kite il la pou may bon mòde gwo bèt manje besti menm manje pa bali besti m renmen w. Ou menm ta mete nan gwo kay mwen yo m pa kapab se jan lap fè l ou ka mete nan gwo kay mwen. Bon sa mete nan vil sa pitit li a fou wi la. Bagay la fè m mal li fè m mal m renmen fi a se vre m pa vle l nan eta sa m vle met madanm mwen bèl moun. Sa w panse de fanm nan? Li bèl vre wi. Mwen pa bay anpil tan paske m pral soti ou konnen m gen anpil negòs anba m pa ka rete. Pale m de ou men dyaspora piti. Pitit a m vin razè pitit menm dyaspora m pa ka jwenn non. M razè m sou de fo bouda m la menm kòb m pa gen. Yon bèl ti fanm menm rete la yon vye dyaspora. Pitit a pa ti bouda pa gen non vye bouda pou m prezante w mwen m se mama zanmi mari w zanmi mari w. Ou pa fache besti ou genlè bay kou genlè pa bay kou non, pa bay kou non cheri, e konsa l ye jan wè l la. Mezanmi, bagay la fè m mal non. Bèl timoun wi besti gade oh bèl ti bouda kite m tande madanm besti. Sa w gen konsa chè men move wi besti. Mwen sou kont nou la. Non besti, mwen m ap prale m ap lage pye m wi. E ou menm menm, kisa w ap jere, kisa w ap jere di m non. Fè m degaje m ba w 10 000 dola, m pa ka konprann. Ban m yon ti kòb nan, depi w ap kidnape moun ou gen kòb. Nan moman m bay kòb sou mwen, m bay kòb sou mwen la non. Bon sa pa anyen di w piti. Granmoun sa m pa konn kòman l ye, m bay 20 000 dola. Li kouri kò l pase, renmen m te renmen granmoun nan m te bay 20 000 dola. Konnen granmoun nan pa konnen fanm ou te bezwen. Lè l ap vin di m konsa li gentan gate kòb la. Tande non, li di konsa li gentan gate kòb la. Gade zam sou granmoun sa cheri. Mezanmi ou pa te fè granmoun nan pise. M pa menm mande l lajan, mwen l ap vin ban m rès la, sa m fè lajan ankò, poko menm gen lajan. L ap vin di m konsa o men la rès lajan. W ap bat besti jan m wè w ap gade la. Non zam sou nèg sa, mwen ap gade, gade, e pa sa l vle wè. Depi m te la besti. Monchè, m al avè l. Mezanmi, bèl ti fanm wi, nou sanble wi. Bonswa manmzèl. Bonswa mesye. Sa ka fèt menm? M anfòm. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Sa ke gen menm? Ou konnen nou la, n ap gade pwoblèm la, nou t ap mal menm. Sa k pase menm paske m panse se kon abitid, m pa konn abitye w la e m ap pase la, jan m wè w la, m wè w pa sanble yon moun ki anfòm. Paske m wè w sanble yon moun ki gen pwoblèm paske m wè w chita e m tout menm w ap kriye menm sa k te gen sa k pase ou ka esplike m paske m pa wè w se yon moun ki anfòm la. Enben, ou konnen pwoblèm mwen, se yon bagay m pa ka fin esplike paske sa k rive m nan, menm mwen m pa konnen kòman l fè rive m. Ke lanati pote vwa m ale nan zòrèy tout granmoun ki gen timoun. Hein? Se pa tout moun ki pou parèt lakay ou pou wè pou yo ba w yon lajan pou w kapab pran l. Jodi a sa yon leson pou tout manman, pou tout papa. Mezanmi, hein? M santi m pa ka sipòte. Kounye a y ap di m se granmoun visye, m vann pitit mwen pou lajan, e bagay m pa t ap janm ka fè. Kisa m fè? M reziye m, m reziye m, men yon sèl bagay, m konnen m ap met pye m nan dlo pou m jwenn rezilta pitit mwen an, kote, kote fi a sere la. Sousou! Kote w ye a? Kounye a, M ap panse avè w anpil. Sa w t ap di m lan se verite. Men, kounye a li twò ta. M ap reziye m ak tout, ak kout bal mwen nan fon kè m. Men antoulèka, m konnen Bondye ap libere w kantmenm kote w ye a. M ap pati kantmenm pou m konnen kote w ye a. Mèt pa jodi, mèt pa demen, fò m jwenn ki kote w ye a. Fò m jwenn. Bon, m ap viv ak mari m nan kay byen pwòp. Nou te konn ap byen viv, byen pase, tout moun te konn ap fè efò sou nou. Toudenkou li chanje nan men m. Mesye a ap tire kou sou mwen, maltrete m, fè sa l, fè sa l pa t dwe fè. Lè m fè manje pou li, li pa vle manje, li di m manje l pa bon. Anfen, m pa konn sa pou m fè ankò. Alafen, li pa wè sa pou l fè, l al rele m. Li pa menm ban m chans non pou m menm antre anndan lakay la pou m wè. Se do mwen te deyò voye rad mwen atè. Pandansetan, sa k pi fè m mal la, se yon kay li rete fè atè. M pa di se sèl li menm ki te fè l, e l pa ban m otorizasyon pou antre al wè l. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. Che, m panse nan ka sa, M pa gen moun. Nan ka sa, m panse ou fè mesye sa yon bagay ki trè grav, paske m pa rete kwè ou te kapab gen mari w, ou t ap viv nan kay ansanm avè l, nou arive fè kay ansanm, pou kenenpòt ti bagay pou ta pran, pou ta mete w deyò, santi se yon bagay ou te fè l ki mal. Mesye, ou pa konnen m, men se yon bon moun mwen ye. Bon wi, toujou gen sa. Se yon kouzen m ki te gen pou vin kote m, m al wè l, e m sot deyò m al wè kouzen m. Epi w konnen n ap pale, ti reta fèt, lè m vini, li di se pa gen Ok cheri, m ka konprann ou, men ou konnen nan ka sa yo, tankou w ap fè bagay kouzen sa yo, fòk nou trè pridan nan afè relasyon nou avèk mari nou, paske fi yo, pafwa lè yon nèg konn ansanm, yon nèg ansanm avèk yo, gen laplipa de fi yo pa janm konn montre mari yo kouzen yo, men lè relasyon kòmanse mache, pafwa gen kèk ti pwoblèm k ap pase nan fwaye a, e fi a li menm li konn gen kèk nèg li nan pawòl ansanm avè yo, li pran pretèks se kouzen l, l ap bay mari a manti, sa konn fèt, sa ka rive, nèg la ka pa panse yon bagay konsa, pa vre? E ou konnen bagay sa yo fò nou trè pridan avèk yo, men e si toutfwa nèg la rive mete w deyò, bon kisa w fè ou menm, ban m di w, èske toutfwa ke ou pa t gen fanmi w ki te okouran afè ou te fè a, oubyen fanmi nèg la, ou pa t an kontak avèk yo menm? Men ki wa ye. Sa w pou mouri o banm pitit fou la. E kisa w vle nan sa? M gentan di w li deja. Tounen! Li jwenn. Avanse ale al jwenn li! Al jwenn li! Oh, m pa konprann. Fè ti bagay konsa w fè bagay. Poze w! Oh! Granparan, m fè pou. Kòm fi a gentan nan menm la, nan menm nèt. Mwen kwè nan menm, mwen kwè. Sousou! Sousou! Pitit mwen ou te twò renmen m!